9 siy ki demontre ke yon relasyon ou dimwens yon amitye touche à Bonjour ou bonsoir, sa pral depan de lè ke wap gade videyo a. E Bondye beni nou chak zanmi ki abòne avèk nou sou chanèl la. E lapè Bondye bay la avèk ou. E se yon plezi pou nou nan lè sa, pou nou bèl e prezan avèk ou, pou nou kontinye pale de kèk bagay ki trè enpòtan, trè enpòtan dan lavi. Se toujou zanmi pa w la ki la avèk ou, Madam Getch. Pou abòne avèk nou sou chanèl la, n ap ankouraje w fè sa. E lè w fin abòne avèk nou, ou kapab pataje videyo nou yo bay yon lòt zanmi. Ede nou avanse plis avèk travay sa. E pa neglije e toujou fè sa. E Bondye ap kontinye beni nou. An nan lè sa, nou la avèk ou, nou pote kèlke konsèy pou ou. E de kisa nou vin pale? E nou vin pale de kèk siy ou ka wè e lè yon amitye ou dimwens yon relasyon rive nan fen li. Se de sa nou vin pale jodi a. Kèk bagay ou kapab konstate, depi w wè bagay sa yo, konnen amitye w la ou dimwens relasyon w lan, li rive nan fen, li rive pou mete yon tèm avèk li. Dakò? Se de sa n ap pale jodi a. Rete atantif ou atantiv pou kapab. Gen 9 siy ki demontre ke yon amitye ou dimwens yon relasyon li rive nan fen li. 9 siy sa yo, nou pral ba ou yo youn apre lòt. Rete swiv avèk nou avèk anpil atansyon. E n ap mande w silvouplè pa avanse videyo a, e konsa ou p ap regrèt gade l avèk nou jiska lafen. Konvèsasyon nou kòmanse pèdi cham e nou vin santi se tan n ap pèdi. Nou, nan amitye sa ou pral jwenn moun sa ki te nan relasyon ou dimwens te gen amitye ansanm avèk ou a, li vin kòmanse ap bay yon seri de eskiz nan lè pou l ta rankontre ansanm avèk ou, nan lè nou konn genyen, swa pou n sòti, ou dimwens pou n fè kèk dyalòg, e ou pral wè pral gen eskiz. E lè n ap konvèse, ou pral santi gen yon sòt dawogans. W ap santi moun sa a, li menm, li kòmanse awogan. Li kòmanse ap reponn ou mal. Lè ou poze l yon kesyon, ou santi l pa anvi reponn ou. Oke? Lè sa a, w ap rekonèt ke relasyon an li menm, li rive nan fen, li rive nan lè pou l pa egziste. Dezyèm siy ki ka pwouve w ke relasyon sa a, ou dimwens amitye sa a rive nan fen li, e se yon seri de abitid ke moun nan te genyen, li te konn kite mesaj pou ou a tan, men ou vin wè moun sa a kòmanse neglije kite mesaj pou ou. Lè sa a, ou menm ou vin santi ke moun sa a li menm li gen yon lòt moun ki ranplase w e swa nan panse li. Twazyèm siy, se ke moun sa a vin pa apresye jan de konvèsasyon ke w ap vini avèk yo. Yon seri de sijè, tèm nou te konn ap debat ansanm, li vin pa apresye yo, sa pa gen gou pou li ankò, ou vin wè l pa sousye, se kòmsi se ou menm k ap fòse l. Katriyèm siy, lè ou eseye fè kèk pou ta fè kèk pwojè avèk moun sa, li toujou okipe. Li di w, talè, m ap vini, o, n a gentan pale. Epi ou menm lè w ap swiv, ou gentan wè li soti ak lòt zanmi, li ap regle lòt afè l, li pa enterese. Moun sa a toujou okipe. Se vice versa. Gen bagay w ap resanti lakay moun sa a ki te an relasyon ansanm avèk ou a, oubyen ki te gen amitye ansanm avèk ou, ou dimwens ou menm gen bagay w ap ka resanti lè amitye a rive nan fen li. La, ann pran senkyèm pwen an. Senkyèm pwen an, li baze sou sa ke ou menm ou ka resanti. E jan ou te ye oparavan e jan ou vin ye kounya la. E ou vin pa anvi rann moun sa sèvis. Ou santi se pa enpòtan. E ou santi si ou ta rann moun sa sèvis, se kòmsi sa pa vo lapèn, sa pa vo anyen, e li pa pran sa an chaj, e li pa apresye sa ditou. Ou santi se yon sòt de dekourajman. La, se yon bagay ke ou resanti lakay ou. Sizyèm siy lan, nenpòt sa moun sa fè, Oparavan, ou menm ou te konn konnen sa avan tout moun. Se ou l te konn esplike e se ou l te konn di sa. Men kounye a ou pral wè, lè relasyon an rive nan yon pwen pou l tèmine, nan yon pwen pou l fini, pou l acheve la, e ou pral wè, se ou k ap vin konnen sa an dènye. E si w ta oze al poze moun sa a kesyon, w ap wè se ou menm k ap fòse l. Li p ap vle pale avè w. Li p ap vle fè w konnen plan l yo. Li p ap vle fè w konnen ki pwojè l, sa l pral fè. Non. W ap santi se ou menm k ap fòse l sa. Gen yon silans toutotou de nou menm. Nan tout sa n ap fè, nou vin santi yon silans absoli. Sa a se setyèm siy w ap jwenn lè relasyon sa a oubyen amitye a rive nan yon pwen pou l tèmine. Ok, se silans. Nou pa anvi pale, nou pa anvi dyaloge, pa gen anyen, pa gen anyen ki enteresan ankò. La nou rive nan yon pwen ki di, pwen final! Sa. Uityèm siy lan, moun sa a p ap anvi konnen kòman ou ye. Ou pral wè lè yon moun gen amitye avèk yon lòt moun, gen yon anvi chak fwa moun nan leve pou l konnen kòman w ye, detanzantan pou moun nan ap ekri w l ap mande kòman w ye, ou di mwen se rele w konn kòman w ye. Ebyen fwa sa a, li pa bezwen gen okenn nouvèl de ou menm. Si w ta oze ou menm menm ta di bon mwen byen san l pa t mande w kòman w ye, ebyen ou antrave, ou antrave. Lè moun nan pa anvi konnen anyen de ou menm, la, se pwen final. Lè w avèk moun sa a, ou vin santi ou sèl. Ou pa santi w ap viv. La, se nevyèm siy k ap pwouve w ke amitye w la, oudimwens relasyon w lan, li rive nan fen l. Gen yon lòt bagay ankò wi. Moun sa a toujou ap chèche dèzakizasyon, jis pou l ka mete yon fen. Paske l santi l pa ka rete la ankò. Pa ka rete a, se yon bagay ki p ap ba w chans menm. Depi moun nan rive nan lè pou l pa rete nan relasyon, dimwens nan amitye a, a, l ap akize w, l ap akize w nòmalman. Konklizyon, mes chers amis, toujou konnen lè yon relasyon oudimwens yon amitye touche à sa fin. Se te yon plezi pou m te la avèk ou. Mwen panse n ap wè e n ap tande nan yon pwochèn videyo.